Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a, mwen vin pale nou de 6 9 ki revele mesaj ke li te voye bay XXX Tentation an. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan pou n ka jwenn tout dènye videyo m yo. Dja, ann ale nan detay yo dirèk pou nou pa pèdi tan avè w zanmi m. E pa bliye pataje l, like, kòmante. Ok, ann ale nan detay yo. Ok, ok zanmi m yo, pa bliye mwen vin pale nou de XXXX Tentation ki se yon rapè, trapè epi konpozitè. Misye mouri avèk 21 an. Men, si n ap gade videyo sa ansanm avè m vrèman w ap wè nan machin sa la se misye nèg y ap rale soti deyò nan machin nan la. Ou konprann? E yo pral tiye misye. Ou wè lòt nèg la antre la? E sa se envestigatè an. Sa se moun ki t ap mennen envestigasyon yo, ki jwenn videyo sa yo, ki pataje videyo sa yo avèk lòt moun. Ou wè, la nèg yo krible misye avèk bal, yo kouri la. Ou konprann? Sa se envestigatè an lan k ap montre tout bagay sa yo. Ok, pou nou kapab kontinye nan videyo an pou nou ka fè w konprann plis. Wè, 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 gade byen. Wè, men kote yo met misye, yo bay misye bal la. Wè kòman nèg yo tire sou misye? Se konsa nèg yo tire sou misye. Ou konprann? Nèg yo tire misye pa anndan. Kisa ki koz misye mouri jan ke l mouri an? Kisa 6 9 menm revele de misye? Avan 6 9 te antre nan prizon, avan atis la li menm li te mouri tou, 6 9 te konn pale avè l, se te bon patnè 6 9 li ye. Men 6 9 nou konnen, misye se yon nèg ki gen anpil geto avè l, li nan tout koulè yo, li nan wouj, nwa, ble, li tout geto. Ou konprann? Men daprè li menm, bri kouri li wè k ap fèt kouri nan geto yo, ou konprann? Li rele misye, dènye mesaj li te voye bay misye avan misye mouri an, li di misye, yo, ou pa ka yon atis pou w ap mache san sekirite. Li lè jodi an pou w gen yon sekirite, pou w pran sekirite ansanm avè w, paske mesaj m wè k ap sikile sou ou yo, li pa fè m byen, antanke yon atis, w ap fè challenge, w ap choute sou nèg, w ap bay nèg, w ap chante nan mizik ou, ou gang bagay sa yo, fò w gen sekirite avè w. Sa vle di, avan 6 9 te di sa, misye potko mouri, e misye te nan bif avèk anpil lòt gwo atis. M pa vle site non yo la, w konprann, men misye te nan bif avèk yon pakèt lòt atis ki fè trap bagay sa yo. Ebyen kisa k pase? Se kòmsi 6 9 te gentan di misye l pral mouri. Apre de twa jou pli ta, men sa ki rive misye, misye mouri. Ebyen jounen jodi an la 6 9 li menm li fè menm bagay yo kote ke li te kòmanse ap choute sou nèg, men jounen jodi a l mande poze paske l panse l ka pase menm jan avèk misye, li pa vle pou nèg yo ta fè l ba menm bagay. Se youn nan bagay ki koz 6 9 aktyèlman la fè videyo sa, li revele sa ki te pase atis sa ki rele XXX Tentation an, li fè videyo sa pou l moutre nèg yo ke l pap mouri menm jan avèk misye, li menm li gen sekirite, li gen anpil moun ansanm avè l. Ou konprann sa m vle di w lan? Zanmi YouTube mwen yo, se news sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Pa bliye abòne e pataje videyo an pou lòt zanmi nou kapab jwenn li. Nou sou chanèl pa nou an ki se Sans Faute Music News. Nou pote news sou atis ayisyen yo e atis aletranje yo. Ok ok, tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.